Bonjou, bon aprèmidi, bonswa. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. Ti nonm saj. Mwen menm, wi, m s on timoun saj, m s on ti nonm saj. Si w wè m pa saj, se paske w pa konnen m. M gon grenn mo pou nou jodi a. Menm jan an, pandan m ap pale n de saj, jan m saj la, ki se sajès. Sajès ke nou tout bezwen. Ou bezwen sajès nan fwaye w, nan biznis ke w ap dirije a, nan peyi ke w ap dirije a. Se la m vle rive ansanm avè w. Politisyen lakay nou yo, yo bezwen sajès. Yo bezwen plis sajès. Paske si yo te sajès, yo t ap kite awogan. Awogan, se sa k koz ou wè ke y ap toujou ap batay antre yo, y ap kraze brize. Yo twò awogan, yo panse se yo ki konnen plis. Se ide pa yo ap toujou pi bon. Yo pa janm ka dakò sou yon bagay. Yo pa janm ka dakò. Pandansetan, yo tèlman awogan, awogan fè yo bliye ke yo se yon modèl. Yo se yon modèl pou peyi ke y ap dirije a, pou tout jèn k ap swiv yo a. Atravè sa, si w vle ale pi lwen, ou ka wè ke tout jèn yo se bagay sal y ap fè. Menm jan avèk politisyen yo. Se w ap wè se zam yo pran. Youn pa, yo pa respekte timoun kounye a, pa youn pa respekte granmoun. Paske moun ki ta sipoze modèl yo, se yon pakèt bann bagay sal y ap vann nou. Sal. Nou twò awogan. Politisyen yo, nou bezwen sajès. Nou bezwen yon ti kras sajès plis. Paske nou se yon modèl. Nou se yon modèl pou tout moun k ap swiv nou yo. Nou se yon modèl pou timoun yo. Bon, sa m pa ka rive konprann mwen menm, kòman ke w ap dirije yon peyi se konsa w ap aji. Men, m ta renmen konnen kòman w itilize, kòman w dirije, kòman w trete madanm ou, kòman w trete timoun yo, kòman w pale devan yo, kòman w trete vwazen w, kòman w trete yo. M konnen ke m pa mande w pou vin, ou pa bezwen gen Bondye nan ou, ou pa bezwen aksepte fè chimen Bondye pou w saj. Men, si sa imaj w ap vann yo eta sa, e sa ke menm ou p ap vann yo, paske sa w ap vann nan ta sipoze pi bon ke sa w p ap vann nan. Ou vle pou moun achte l. Si w vle m achte yon bagay, w ap ban m pi bon an. Kòman n aji ke lè n pa sou kamera? Kòman w aji ke lè w anndan lakay ou? Ki mo w repete? Bon, pa menm bezwen vin sou mwen paske nou di tout nèt. Sajès. Politisyen nou yo bezwen plis sajès. Nou twò awogan. Awogan, kòmsi ke tout sa n fè montre kòman ke n awogan. Peyi nou sal. Peyi nou sal, panse nou sal, imaj n ap vann sal. Tout sa n fè nèt se yon pakèt bann bagay sal. Pandansetan, nou fè ti gwoup moun ki gen yon ti sajès lakay yo a, nou vann yo avèk blan. An pran pa egzanp, lè w wè w al mande viza, kisa w wè? Se sa k gen yon ti travay la, sa k al lekòl la, sa k gen yon ti kòb labank lan, se yo menm yo bay viza. Apre sa, tout rès moun sal yo kite yo Ayiti. Pou ki rezon? Paske lòt peyi pa bezwen bagay sa yo n ap vann nan. Men nou pa janm ka konprann sa. Nou tèlman pa saj, nou pa menm kapab wè sa. Sajès, si w vle ale pi lwen toujou, m ka rive pi lwen toujou ansanm avè w. E men ou kapab pran rap kreyòl la, gade byen pou w wè. Konbyen nèg nan rap kreyòl la w wè yo bay viza ameriken? Si yo bay youn, yo pa bay de oubyen twa. M pa konnen nonb lan, m pa fè rechèch sou li. Men, gen anpil nan nèg yo, lè w gade mizik y ap fè ant mizik yo te konn fè, w ap wè gen de bagay diferan. Yo chanje stil mizik yo. Pou ki rezon? Pou yo wè ke lè y al mande viza ankò, pou yo wè si y a jwenn yon lòt viza. Paske rap kreyòl, rap se yon bagay ki k ap preche bagay, tout bagay ki sal. W ap pran yon peyi tankou Ozetazini, li gen twòp de sa, l pa vin ba yon lòt moun k ap preche yon pakèt bagay sal, e opòtinite pou vin yon modèl pou sa, pou vin fè plis bagay sal. Se sa n pa ka konprann nan. Sajès, nou bezwen plis sajès. Ann fè yon, ann fè yon, lè w gen sajès lakay ou, ou pwòp, ou chèlbè, ou panse pozitif. Tout sa w di ale avèk moun ki renmen byen pou tèt yo. Politisyen yo. Se yon peyi n ap dirije. Se pa devan pòt kay ou w ap dirije. Se pa fanmi w w ap dirije. Se yon peyi. Se yon nasyon. Se yon ansanm, se yon pèp w ap dirije. Gon lòt imaj pou vann. Mete ti sajès lakay nou mesye. Lè w awogan, ou toujou, fò w toujou se pou pase pou pi bon. Nou pa janm ka antann nou. Wi, se ou pou pase pou pi bon paske. Ou pa bezwen konnen ke ki efè sa w pral fè a ap fè sou rès pèp la, men tèlman awogan w lan, pou pwouve ke w pou awogan ou fè sa, ou di sa w vle, ou fè sa w vle. Pandansetan, sa w di kounyela, n ap pral peye l nan 2, 3, 4 an, menm 10 an toujou. Nou pa pote atansyon avèk mo k ap sot nan bouch nou. Tèlman lè n awogan. Mesye, nou twò awogan. Se yon peyi w ap dirije. Nou bezwen sajès. Se pa senpleman politisyen nou yo. Anndan legliz yo, nou bezwen plis sajès. Nan kominote nou an, nou bezwen plis sajès. Kominote ayisyen an, mesye, nou twò mal. Nou twò mal. Fò nou bat pou n fè yon ti efò. Se sa fè sa m kreye ti show sa k rele Ti Bondye Show a pou m wè ke si m a edike nou avèk ti kapasite ke m gen an. Se pa paske m konnen plis lakay, m konnen plis, m gen plis kapasite pase nou non. Se pa paske mwen m wè gon majorite k pa gen sa m genyen an. Gon pwoblèm nan kominote ayisyen an. Gon pwoblèm dedikasyon. Tout enstitisyon ki ta sipoze ba nou yon ti limyè, yo pa pi bon pase nou. Espesyalman, m ap pale pou espesyalman kominote ayisyèn. E non sèlman ki Ozetazini an, men ki Ayiti tou. Kominote sa yo, ayisyen an, kòmsi ke nou pa janm fè pwogrè. Sa fè sa ke si n ap pale de yon Ayiti, nou toujou ap pale de Ayiti pase. Se yon Ayiti pase, nan pase nou toujou ap pale, se lè sa ki te gen Ayiti. Kote prezan kounye la? Kòmsi nou pa egziste kounye a non. Kote fiti nou? Kòman w wè Ayiti nan 10 an, 15 an de sela? Nou pa gen sa nan kalandriye nou. E sa fè sa w ap toujou tande depi y ap pale de Ayiti, se de zansèt. Li pa fè sans. Nou bezwen plis sajès. Lè w gen sajès, ou panse byen. Lè w gen sajès, ou fè tout sa ki byen, ou fè sa anpil sa ki bon, ou fè pwogrè. Panse w toujou pozitif, ou toujou vle byen pou lòt moun ki bò kote w la. Ou konn sa k ba nou plis pwoblèm? Nou panse ke, nou panse fè byen sa vle di se pou fè byen pou tèt ou. Men pandan se sa k fè tou, dèske w panse fè byen se fè byen pou tèt ou a, pafwa ou konn ap menm ap fè tripotay sou tèt pwòp tèt pa w ou pa konnen. Fè byen. Ou sipoze fè byen menm lè ke l pa fè w plezi. Se sa k rele fè byen. Ou sipoze fè byen menm lè ke w p ap benefisye anyen ladan l. Lè w gen sajès, ou ka konprann sa. Lè w gen sajès lakay ou, gen anpil bagay k ap pase nan alantou ou pa bezwen yon mastè degre oubyen yon doktora pou fè yon doktora pou w ka konprann li. Se sa fè sa anpil nan nou panse ke nou vle timoun nou yo vin yon doktè. Nou pa konprann sa sa vle di yon doktè. Saj, nou bezwen sajès. Anndan legliz yo bezwen sajès. Nou bezwen plis sajès, nou bezwen ini nou plis. Initite a nou pa genyen l. E pandansetan, nou toujou ap di union fait la force. N ap viv nan pase. Sajès, mesye. Mesye dam, nou bezwen sajès. Politisyen yo, ou pa wè tout jèn yo w ap dirije, ou pa wè se zam, yo tout se zam yo pran, se bagay ki mal y ap pran, se friz y ap mache friz moun. Se paske se sa w aprann yo. Se sa n aprann yo. Nou pa panse avèk reyaksyon, avèk reyaksyon e jan nou aji a. Li gon aksyon. Chak aksyon gon reyaksyon. Se reyaksyon sa, se aksyon sa w poze lè w sou kamera. E ou konn yon bagay m pa ka konprann? Si w sou kamera se konsa w aji, kòman w trete moun ke w pa sou kamera ansanm avè yo a? Pa egzanp, madanm ou. Kòman w pale a pitit ou, pitit fi w la? Hum! Pa bezwen wè. Anpil paran ayisyen lè yo gen yon timoun, di timoun nan pa fè sa yo vle, pi gwo mo k pi sal la se li menm pou y ap trete w. Li pa fè sans. Pandansetan, ou gen pou wè paran sa se yon pastè l ye. E pito l ap preche moun. Kòman n trete vwazen nou? Kòman w trete moun alantou w? Kòman w trete moun k ap travay ansanm avè w la? Nou bezwen sajès. Ou wè lè w saj, anpil bagay pozitif vin bò kote w. Ou wè lè w saj, ou pa bezwen ouvè bouch ou pou fè yon moun konnen se ou ki gen rezon. Lè w saj, sajès ou pale pou ou. Saj, se yon ti mo anpil nan nou, nou te ka, nou bezwen. Nou bezwen sajès. Ou bezwen nan fwaye w, ou bezwen nan biznis ke w ap dirije a, ou bezwen nan peyi w ap dirije a. Ou bezwen sajès nan tout sa w ap fè. Ou pa bezwen konnen kisa w ap fè pou w viv, ou bezwen sajès. E sajès, se Bondye k bay sa. Si se Satan ki te bay sajès, m panse nan tout nan nou, pandan nou pral kay dyab, n ap mache kay dyab, nou t ap mande pou yon ti kal sajès. Ou pa gen sajès lakay ou? Se paske ou pa mande moun pou w mande l la. Nou tèlman pa gen sajès lakay nou, politisyen yo. Nou tèlman awogan. Gade imaj n ap vann. Pakèt bagay sal. Peyi nou sal. W ap vann imaj sal. Bò kote w a, bò kote w, wout w ap pran sal. Tout kote w pase sal. E pa vwayaje n pa vwayaje. Nou wè bèl bagay, men n pa ka fè l. Nou twò awogan. Nou pa gen sajès lakay nou. Poukisa n pa panse pozitif? Mwen m pa ka konprann. Kisa k so, kisa k difisil nan panse pozitif, nan fè bagay ki pozitif, k ap bon pou nou, k ap itil ou demen, k ap itil pitit ou demen? Alò, w ap vann pakèt bon imaj, ou panse ke se lespri w genyen, se lajan e lajan w ap bay, pandansetan w pa panse ke pitit ou ap toujou pale de yon peyi nan pase tou, e pa sèl ou menm non, e pa sèl mwen menm, pitit ou tou pral pa fè menm bagay la paske w ap vann yon imaj ke se li menm li pral pwodui demen si Dye ve. Alò panse w renmen pitit ou, panse w renmen tèt ou. Franchman, paske nou pa renmen, nou panse ke renmen byen, fè byen vle di se fè byen pou pwòp tèt pa w. Non. Fè byen vle di fè byen pou nenpòt ki moun nan, menm lè ke ou menm l ap pèmèt ou soufri demen si Dye ve. Menm lè ke w ap soufri, ou sipoze fè byen. Ou fè byen paske byen sa w fè a, se pa ou li pral benefisye, ou mèt fè l, men nou menm e pa sa, e pa konsa nou wè l. Nou wè fè byen, se fè byen pou ke tout benefis yo se pou jwenn li. Enben, sa fè sa wè, w ap toujou wè nou nan kanye la. N ap toujou ladan l. N ap toujou ladan l. E m deja di nou sa. Nan kominote ayisyen an, nou bezwen yon revolisyon. Nou bezwen plis moun saj. Nou bezwen plis moun ki gen konprann. Kominote ayisyen an, nou gen anpil travay pou n fè, nou twò dèyè. Byen petèt se paske n aksepte tout sa moun ba nou. Nou sipoze revandike. Nou sipoze fè yon revolisyon. Mwen menm mwen fè pati pa m nan, se pati pa m nan m ap fè la nan Ti Bondye Show. M ap ban nou imaj pozitif. M pa vin di betiz. M pa vin dèyè lajan, m pa vin dèyè pase sou pèsòn. M vle fè yon bagay pozitif. E sa fè sa ou menm, si w gen yon fason w kapab ede m, m ap mande w pou w ede m. Se pou w abòne nan ti show sa pou w ka konnen lè m poste yon ti videyo, pou w ka tande l. Abòne. Pa gade ke siksè kòmsi ke li pral fè m fè siksè nan yon sans bagay sesi sela. Men gade byen w ap fè a lè w abòne, yon moun ki gade menm videyo ansanm avè w gen dwa chwazi gade l tou. Oubyen pataje l ba yon lòt moun li. Ou wè sa w gen, lè w konn yon bagay ou kenbe l pou kont ou, ou pa fè anyen non. Se sèl ou k konnen l wi. Men lè w pataje l, se lè sa w fè yon bagay de pli. Tout moun, nou tout nan nou, nou gen bon lakay nou. Nou pito sere bon an pou n ap fè bagay ki move. Nou sere bon an. Fè yon bagay pozitif, menm lè ke li pa pral benefisye w. Sajès. Nou tout bezwen sajès. Nou tout te ka itilize yon ti kal sajès de pli. Nou tout. Mwen menm, jan m di nou deja, sa se sa m kapab fè, sa se kapasite m genyen kounye a jounen jodi a, se sa ke sa se sa m fè, se sa m chwazi fè. Nou menm tou kapab fè l. Antouka, m pa prale pi lwen ke sa. Men, ou ka chanje. Ou sipoze chanje. Ou pa ka gen 30 an, 40 an, 50 an, w ap fè bagay lè w te gen 10 an toujou. Ou oblije chanje. Anpil sèl nan kò w toujou chanje chak, m kwè chak 7 an. Menm ou menm w ap chanje toutan. Ou pa t gen bab, kounye a ou vin gen bab. Ou pa t gen gwo vant, ou vin gen gwo vant. Ou te mèg, kounye a ou vin men gwosè w. Ou te gwo, kounye a ou vin desann. Ou chanje. Fò w chanje mantalite w tou. Chanje jan w panse. Kominote ayisyen an, nou bezwen yon revolisyon. Kwè m si w vle. Gade tèt ou. Gade tèt ou. Gon yon bagay ou ka pote tou. Revolisyon sa yon sèl moun pa ka fè l. Se nou menm ki pou fè l an jeneral. Ann sispann vann move imaj. Ann sispann vann move imaj. Nenpòt kapasite w genyen, gon bagay pozitif ou kapab fè. Kwè nan tèt ou. Sispann di moun, sispann tande moun ap di w ke w pa kapab. Nou tout kapab. Se yon ti moso sajès ou bezwen. Saj. Politisyen yo. Nou bezwen sajès. Pataje ti videyo sa pou l ka rive sou politisyen yo. Petèt se sa yo pa t tande, oubyen petèt se mwen pou te di l pou yo te tande, ou pa janm konnen. Fè travay pa w la, mwen menm m ap fè travay pa m nan. Nou tout bezwen sajès. Nou tout te ka pi saj. Sajès, se yon gwo mo. Se yon gwo mo. Se Bondye ki bay sajès. Tout sa k pozitif yo vin soti de kote Bondye. Se sa fè sa w ap wè yo toujou pran tan. Se sa fè anpil moun toujou itilize yon ti slogan di Bondye, Bondye twò lan. Paske yo pa fasil. Pozitif pa fasil. Fè byen pa fasil. Fè byen pa fasil. Nou tèlman awogan, pafwa ou menm fè, ou fè tripotay sou pwòp tèt ou, m di l, m kwè m di l deja. Ou fè tripotay sou pwòp tèt ou, ou pa menm konn sa. W ap fè tripòt sou tèt ou, ou pa menm konn sa. Ou pa konn sa. Paske ou pa saj, ou twò awogan. Ou twò renmen tout pou tèt pa w. Mesye, nou bezwen yon ti kal sajès. Nou tout te ka itilize yon ti kal sajès. Saj. E pa pran anpil non pou fè sa wè m ap di w. Ou pa bezwen anpil. Senpleman rekonèt ke w pa saj. Epi w chanje yon bagay lakay ou. Chanje. Ou pa bezwen fè tout yon sèl kou non. Pezape w ap vin, w ap rive kote w vle rive a. Antouka, se la m te vle rive ansanm avè nou, m pa prale pi lwen. Fè m favè, fè m yon plezi silvouplè, fè ti djòb pa w la pandansetan mwen menm lè m fin fè pa m nan. Pataje ti videyo sa, abòne sou chanèl la, pou w kapab ede m simaye imaj la. M pa la pou m bay vag. M deja la, m la, m la nèt. Kit ou vle tande l ou pa vle tande l, mesaj sa genlè se pa pou ou l ye. Li pou yon moun kanmenm. L ap rive, pèmèt mwen, ban m opòtinite w pou w fè l rive sou moun ke l sipoze rive a. Mèsi anpil. Se te toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire, ti nonm saj nan Ti Bondye Show. Rete tune pou yon lòt videyo. Mèsi anpil.